Jodi a, mwen vle pale de jalouzi. And petèt ka gen plizyè kalite jalouzi, men m ka pale petèt sou youn oubyen de nan yo. So, gen jalouzi, lè w wè yon moun ap fè byen, kè w ka yon ti jan sere, ou ka pa ka kontan pou moun. And sa se yon pwoblèm paske ou p ap kontan avèk lavi pa w, and ou p ap kontan an jeneral. And lòt kalite jalouzi a, se petèt ou gen yon bèl ti madanm lakay la, kounye a gen yon nèg k ap tcheke ti madanm ou. Men, avan nou al nan dezyèm nan, ann kòmanse ak premye a. So, premye bagay pou m ta di w, se ke si w toujou ap gade, w ap veye sa lòt moun genyen, l ap enposib pou w kontan nan lavi w. And rezon ke anpil moun fè sa, se paske yo pa vrèman konnen kisa yo vle. And m ap montre w yon ti teknik ou ka itilize pou w konnen kisa w vle, pou w ka gen plis kontètman avèk lavi pa w, and pou w ka vrèman kontan, pou w gen satisfaksyon lè yon lòt moun ap reyalize rèv pa yo. So, pou nou fè ti egzèsis lan, te m mete yon bagay sou ekran an. Premye bagay pou w fè, se nan column ki sou men goch lan, w ap mete yon lis tout sa ou vle. So, ou mèt vle machin, chemiz, yon madanm, yon kay, ou mèt vle pou w vin pi mens, nenpòt sa ou vle, ou jis mete l nan lis lan, ou ka ekri nenpòt ki kantite bagay ou ta renmen. Kounya, nan dezyèm column nan, sa w ap fè kounya, w ap òganize yo. So, sa k plis enpòtan an, w ap mete l anlè nèt, lè fini sa k dezyèm nan, twazyèm nan, eksetera. Kounya, lè w òganize yo, kounya sa ap montre w kisa k pi gwo priyorite w. Kounya, lè w ap desann nan lis lan, ou wè m mete sante, pou fanmi m gen bon sante, sekirite finansyèl, kounya m gen yon liy. Sa liy sa a divize, se ke anlè liy nan, bagay sa yo, m p ap negosye sou yo. Fò yo fèt, pa gen okenn jan pou m viv si yo pa fèt. And tout sa k anba a, yo enpòtan tou wi, men yo jis pa gen menm nivo enpòtans ke sa k anlè liy nan genyen. So sa ap ede w vrèman detèmine kisa k vrèman enpòtan nan lavi w, pou w konnen depi w gen bagay sa yo, ou ka kontan, ou pa bezwen enkyete w. Kounya, nan twazyèm column nan, sa w ap fè, w ap mete sa li pran pou genyen objektif sa yo. So ou wè, gym, sante, avèk pou fanmi m gen bon sante, mwen di fò m gen disiplin, fò m ale souvan, fò m montre yon bon egzanp. Oubyen financial security, mwen di kounya, fò m consistent, sa vle di fò m fè l avèk rejiman, lè fini pou m envesti souvan. Kounya, nan dènye seksyon an, sa w ap fè avèk sa, w ap ekri oubyen w ap kalkile kisa l ap vrèman pran pou ka akonpli sa k nan seksyon 3 a. So, wè, pou m al nan gym nan, l koute 300, I mean, 35 dola pa mwa. Lè fini kounya fò m bay inèdtan, 4 oubyen 5 fwa pa semèn pou m ka arive akonpli bi sa. Lè w wè pou m envesti an, kounya m gen kanè retrèt lan, so bi pa mwen se pou m ka max kanè an chak ane pou 20 an k ap vini pi devan m nan. Oubyen m te gen pou m te achte on duplex m met moun an lwaye, kounya sa m bezwen pou sa? Bon kredi, 100 000 dola. So lè w gen bagay sa yo devan w, premyèman, ou konnen kisa ou vrèman vle. So lè w wè on moun achte, paske imajine on moun achte on Mercedes, ou pa janm gen foli Mercedes, kounya w pa kontan. Men si w konnen ou menm ou vle BMW, lè w wè Mercedes, ou p ap enkyete w, paske ou konnen BMW pa w pi devan, lè fini kounya ou wè sa l ap pran pou w fè l. An menm tan tou, si gen bagay ou vle, lè w fè yon lis konsa, si w nan travay 15 dola pa è, l ap prèske enposib pou ta arive sere 100 000 dola, paske fò w viv. So sa montre w tou, enben kounya fò m chanje sa m ap fè nan lavi pa m pou m ka fè plis kòb. So m swete w renmen, oh, avan m ale, kounya dezyèm kalite jalouzi n ap pale de li an. So men menm pèsonèlman, si yon nèg ap tcheke madanm mwen, m ap di w kijan m ap deal avèk li. Ki Ayisyen k ap di m mache New York san fizi? Mwen di w mesye non mache. M swete ou renmen ti emisyon Ti Zimo Podcast sa. Kite m konnen sa w panse nan section comments yo. Peze bouton like la e nou ka pataje l pou kominote an ka avanse ansanm. Mèsi.